patisipe nan Nwèl Talan, gen posiblite pou se w gayan. Pou se w gayan. Nwèl Talan, ou ka patisipe nan Nwèl Talan. Bon, nou gen avèk nou yon premye zanmi ki pase vin fè yon ti pale avèk nou maten an, ke n ap di bonjou. Kòman w ye menn, anfòm? Bonjou, Obi. Fè yon ti bak sou mikwo a. Yes, anfòm la. Bonjou, Obi, e bonjou le grand public, ki se tout moun ki ap tande nou nan moman sa. Kiki, fè yon ti bese pou nou, tanpri. E kite tou pou nou salye e teknisyen yo ki ap fè yon travay ki vrèman enòm, e kite m salye patikilyèman Fire Show ki se emisyon moman tout moun konnen. Mèsi frè, mèsi anpil. Yo toujou di sa, dyab pa bay don. Dyab e pwen l bay. Dyab e pwen l bay. E w ap mouri, l ap manje w wi. L ap manje w. Sa k ap fèt menn? Nou kontan genyen w maten an. Donk si nou genyen w, sa vle di tou senpleman ke ou fè pati de moun ki anndan konpetisyon sa a ki se Nwèl Talan e se dezyèm patisipasyon w. E kòman premye patisipasyon an te ye pou ou? E kite m prezante tèt mwen, mwen se André Joseph e anpil moun konnen m sou non atis mwen ki se Andrés The Winner, m se moun Lavale Jakmèl. E fòk mwen ka di se yon grenn talan ke Lavale bay. E ane pase m te patisipe nan konkou an. Fòk mwen di ke m pa t elimine, men se mwen ki te deside. Ah, ou te deziste? Abandone, paske m te santi nan mwen menm te gen yon travay ki pa t fèt. Ok. Dekonsantrasyon an, li pa t soti nan konkou a, men se te yon pwoblèm pèsonèl. M te eseye jere sa. Ok. Epi nan menm ane a tou, m te chanpyon konkou Prèv Sound. Fòk m montre yo ke talan an te la. Yeah, yeah. E Lavale. Ah wi, Lavale. E Prèv Sound, fò m di sa, Prèv Sound, m ap vini wi. Sèl ti pwoblèm ke m genyen, e paske nèg yo fè l le samdi, menn. Le samdi m ap travay anpil, m pa vrèman gen tan, men ane sa a, te mèt se yon 2 samdi, m ap moute anlè a pou m al gade. Eklate. Yeah. Pa eklate. Ah, m pa di eklate, men m pral gade. M pral gade pase depi bagay k ap fèt nan sans sa yo menm ki pozitif, mwen m toujou renmen e fè ak de prezans lan pou m gade bagay yo. Ok Andrés, donk ou te deside deziste ane dènyè e ane sa a ou tounen. Ane dènyè moun ki te chanpyon an se moun Lavale. Oh, moun nan sen m, se zanmi m, frè m. E ane sa a ankò ou la e gen lòt moun Lavale ankò ki anndan konpetisyon an. Donk kisa w panse k ap pote ane sa a? Èske pa pral gen yon ti pwoblèm pèsonèl? E m pa konnen non kijan bagay yo fèt e ki pral pèmèt ke w deziste ankò oubyen kòman w panse sa ap fini? Fòk mwen di w sa Roby, travay la ap fèt paske travay ke m te gen pou m te fè a m fè l. E ane sa a, y ap jwenn mwen danble move, sa k pa byen ranje kò yo. Ok, sètènman w gen eksperyans lan paske bon ou chanpyon ane dènyè nan Prèv Sound. E ane dènyè ou te nan Nwèl Talan, ane sa ou retounen la ankò. E m pa ta vrèman bezwen mande w kòman sispens lan te ye lè w te wè piblik lan, lè w te wè e ki kantite moun ki te enskri. Èske w te panse ke y ap kenbe w pami moun ke n ap kenbe pou swit konpetisyon an? Mwen menm, depi avan ke m enskri, m tou konnen ke m pou final. Sa se pou final. Sa se sa. Si gen 4 moun, e si gen yon grenn tou, se mwen l ap ye. Sa vle di lòt moun yo ranje kò yo. Mesye, nou konn sa k bèl la? Wè sou tab sa la, gen anpil deklarasyon k fèt. Gen moun ki vin la avan e k di y ap chanpyon, ou menm ou di w ap chanpyon, moun vini yè di y ap chanpyon. Bon, finalman, degaje nou, pral gen zen. Andrés, e tèks ou, èske tèks ou kòmanse prepare? Paske la nou konnen Nwèl Talan se yon konpetisyon kote ke nou bay moun yo enstrimantal pou yo menm yo ekri tèks pa yo. Èske se ou k ap ekri tèks pa w lan? Èske l gentan pare deja? Wi, se mwen ki ap ekri tèks lan. Bon, m ka di sèlman pou memorizasyon an k poko fin ok, men apre sa tout bagay gentan pare, kat gentan sou tab. Ok, ok, bon bagay. Vi ke n konnen radyo sa pèsonèlman, radyo sa gen anpil moun ki branche, ok? E gen anpil moun tou ki petèt ap fè konesans avè w pou la premyè fwa, ki poko konnen talan w. Èske w vle bay moun yon demonstrasyon de, sa se volontè, ok? Se si w vle. E bay moun yon demonstrasyon de kiyès ki Andrés lan, kisa w genyen lakay ou kòm talan. Ok. Malgre nou nan moman Nwèl, men. Ou ka gade, ou ka chante nenpòt sa w vle. M vle bay de ba de yon mizik. Ou ka bay sa w vle, man, sa w vle. Maten an leve w ale, se nan kè mwen pou ta ye, pou ta wè jan m ap soufri. Kòman m fin depafini, kòman m san lè pou m mouri. Si ou pa tounen nan kè m, kè an mwen deja bloke, paske se pou mwen ou ye. Baby vini tou pre mwen, paske mwen prèt pou mouri, baby. Antouka, m swete l vini. M swete l vini, men, e pou pa ba w pwoblèm. Piga se yon pwoblèm konsa w te gen ane pase, non. Pa ap antre nan zen. Bon, pito kenbe sijè sa. Ok, gen 38 moun ke n kenbe. Kòman w wè challenge lan? Paske bon, m pa konnen si w te gade pèfòmans tout moun yo, men kòman w wè challenge lan? Bon, pami sa w te gade yo, si w pa t gad tout. Anviwon, m te ka di m gade 90 pousan moun ki te pase yo, rès 10 pousan m pa t gentan gen chans pou m te gade yo paske pakou m ta pral fè an te long, m te oblije lese. Men, sa ke m ka wè, m wè gen anpil talan, gen anpil talan, gen moun ki kapab, gen anpil moun ki kapab. E sa ke m ka pote kòm yon konsèy se, lè w gen yon talan, se travay, travay de jou an jou. Pa di kòmsi ou vin nan Pa panse w, pa panse w bon, ou fin rive. Pa vini, menm si w ta rive chanpyon konkou an, kontinye. Li pa yon mwayen pou tou ret kanpe. Se kontinye. Ni tou ou te tonbe premye faz tou, li pa di pou tou di bon ok, la m ba, se moman pou m bay vag, men se kontinye. Chak atis se sa ke nou genyen an, se mete l an valè epi m panse ke menm jan nou gen Roody Roodboy, nou gen Kadilak, nou gen Baky, nou ka genyen tou yon grenn Jakmelyen tou ki ka di. E m pap ba w manti frè, rèv lan menn, se pou m wè nan 5 an, nan 5, 7 an, e youn nan moun k ap briye nan HMI lan te pase nan Noël Talent. E sa rèv lan ye menn. Sensèman. Yeah. Se sa l ye. Wè m di w 5, 7 an, m bay yon bon ti tan. So, e sa rèv lan ye. Èske w gen yon nimewo telefòn ke w ta vle kite pou si gen yon moun ki ta vle kontakte w pou sipò oubyen pou whatever konsèy, m pa konnen. Ou ka fè sa. Nimewo telefòn mwen se 36 21 47 82. 36 21 47 82. 47 82. Ok. Nenpòt moun ki bezwen m, yo ka kontakte m. E sou li tou, w ap jwenn WhatsApp mwen tou. Ok. Andrès Joseph, mèsi paske w te patisipe nan, alò paske ou te avèk nou maten an nan Fire Show. E se te yon plezi pou n te resevwa w. Bon, plezi an li te plis pou mwen ke ou menm. Alò mwen kontan anpil e m ap di w ke travay w ap fè a li vrèman enòm. Mèsi. Kenbe la epi Jakmèl bezwen w anpil. Rèd, rèd, rèd. M bezwen Jakmèl anpil tou. So, moun Jakmèl, gade, si n bezwen m vre, kanpe nan do m, mwen, epi n ap fè bagay yo ansanm. Ebyen, ok, mèsi. One love, man. Se te yon plezi.